Bonjou oubyen bonswa, sa depan de kilè wap gade videyo a. Se Daniels Limprevil Info ki pote yon ti enfòmasyon trè enteresan pou ou. Jodi a, mwen vin pale w de 10 moun ki pi rich nan mond la. Sa fè 10 an depi moun ki te pi rich nan mond la se te yon Meksiken. Misye rele Carlos Slim e misye se antreprenè telekominikasyon. Te gen yon Brezilyen tou ki rele Eike Batista, yon antreprenè endistri petwolye, enèjetik, minye, shipping konpayi. Men fòtin misye te vin tonbe atè plat apwè li te kondane a 30 an de prizon pou koripsyon. Vin gen Jeff Bosse nan 10 dènye ane yo ki pa t menm nan lis 10 moun ki pi rich yo. Ebyen, jodi a, se misye ki pi rich nan planèt la. Li okipe premye plas nan miltimilyonè yo gras a yon rapid ekspansyon kapital li. Nou pral revize konbyen kòb moun ki pi rich yo genyen e konbyen yo rantre nan 10 dènye ane yo, sa vle di de 2010 a 2020. Selon enfòmasyon Forbes pibliye, antrepriz ki kontwole richès moun ki pi rich nan mond la. Nimewo 10. Mukesh Ambani, nasyonalite endyen. Li genyen 63 zan. Li se prezidan antrepriz India Petwolye e Gaz Reliance Industries. An 2010, Ambani te gen yon fòtin de 29 milya de dola. Jodia li rive a 58 milya 400 milyon dola. Nan 10 an, li ogmante yon kantite ki estime de 29 milya 400 milyon dola. Nimewo 9. Larry Page, nasyonalite ameriken, kofondatè de Google. An 2010, Larry te gen yon fòtin de 17 milya 500 milyon dola. Jodi a, li rive a 60 milya 500 milyon. Sa vle di nan 10 an, li ogmante yon kantite ki estime de 43 milya dola. Nimewo 8. Carlos Slim, nasyonalite meksiken. Li genyen 80 ane. Li se yon antreprenè de telekominikasyon. An 2010, Carlos te gen yon fòtin de 53 milya 500 milyon dola. Jodi a li rive a 63 milya 300 milyon. Nan 10 an, li rantre yon kantite de 9 milya 800 milyon dola. Nimewo 7. Larry Ellison, nasyonalite ameriken. Li aje de 75 an. Larry se kofondatè de Oracle. An 2010, misye te gen yon fòtin de 28 milya dola. Ebyen kounya, fòtin misye rive a 65 milya 300 milyon dola. Nan 10 an, li rantre yon kantite de 37 milya 300 milyon dola. Nimewo 6, Mark Zuckerberg. Nan moman sa, pifò moun itilize Facebook, men se siman anpil moun tou pa konnen kiyès ki mèt li. Ebyen se ti jènòm sa, Mark Zuckerberg, nasyonalite ameriken, li genyen sèlman 36 an. Mark an 2010 te gen yon fòtin de 4 milya dola. Jodi a fòtin misye rive a 75 milya 800 milyon dola. Pandan 10 an, li rantre yon kantite de 71 milya 800 milyon. Nimewo 5, Amancio Ortega, nasyonalite espanyòl. Li aje de 84 an. Li se kofondatè antrepriz Española Inditex, mèt Zara. An 2010, misye te gen yon fòtin de 25 milya dola. Jodi a, fòtin li rive a 77 milya 200 milyon dola. Sa vle di pandan 10 an, misye rantre yon valè de 52 milya 200 milyon dola. Nimewo 5, nimewo 4, di-je. Warren Buffett, nasyonalite ameriken, li genyen 89 an. Li se prezidan direktè egzekitif de Berkshire Hathaway. An 2010, li te gen yon fòtin de 47 milya dola. Jodi a, fòtin misye rive a 88 milya 900 milyon dola. Ebyen, nan 10 zan, li rantre yon sòm ki estime de 41 milya 900 milyon. Nimewo 3, Bill Gates, nasyonalite ameriken. Li genyen 64 an. Bill Gates se kofondatè Microsoft. Mesye sa se li ki te okipe pou plis tan premye plas nan moun ki gen plis kòb. Ebyen kounya li vin tonbe nan twazyèm pozisyon. An 2010, fòtin misye te 53 milya dola. Jodi a li rive a 108 milya 100 milyon dola. Nan 10 an, li rantre 55 milya 100 milyon dola. Nimewo 2, Bernard Arnault, nasyonalite fransè, li gen 71 an. Bernard se prezidan e direktè egzekitif konglomerado fransè mak de liks LVMH, enkli Louis Vuitton, Sephora. An 2010, li te gen yon fòtin de 27 milya 500 milyon dola. Kounye a, fòtin misye rive a 111 milya 100 milyon. Nan 10 an, li rantre yon sòm de 83 milya 600 milyon dola. Nimewo 1, Sa se mèt koze a, Jeff Bezos, nasyonalite ameriken. Li aje de 56 an. Jeff Bezos se mèt Amazon, jeyan lavant sou entènèt. An 2010, Jeff te gen yon fòtin de 12 milya 300 milyon dola. Kounya li pase a 114 milya 400 milyon. Nan 10 zan, li rantre yon kantite de 102 milya 100 milyon dola. Si ou te renmen videyo a, mwen envite w abòne ak paj la pou w ka jwenn lòt bèl enfòmasyon m ap gen pou vini avè pou ou. Pataje ak zanmi w, kòmante. Babay, n ap kwaze nan pwochèn videyo.